Jan ke mwen te pwomèt li nan biyografi Yole Derose la, mwen te pwomèt ke m ap pote biyografi BIC pou nou. Jodi a mwen vrèman kontan pou m pale nou de BIC Tizon Dife, ki se yon atis ki vrèman popilè, yon atis ke anpil, anpil, anpil jèn ayisyen renmen l. Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, ou sou chanèl Betsaïda Rousseau. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, jan ke mwen anonse l nan kòmansman videyo a, se biyografi BIC. Men avan m ale pi lwen avèk videyo sa, m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne a chanèl la, ou menm tou ki toujou like videyo m yo, mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen. M toujou kontan, m toujou fè nou repons. Menm si ou fè yon kòmantè ki pa merite repons, m toujou voye yon ti kè pou nou. Vrèman, m vrèman renmen sa. Enben, demen si Dye ve, m ap pote yon gwo bout tonton atis e aktris pou nou, ki se yon atis ki vrèman fè pale de li, ni nan politik, ni nan sinema. M vrèman kontan pou m pale nou de jèn atis sa ki se Nice Simone. Yon jèn atis, yon jèn aktris ki ap travay vrèman fò, ki ap sèvi peyi li. M vrèman kontan pou mwen pale nou de Nice Simone, yon bèl grenn fanm ki toujou rete pozitif. M vrèman kontan. San nou pa pran twòp tan, n ap kòmanse avèk biyografi a. Jodi a, biyografi a pa twò long. BIC fèt Pòtoprens 23 avril 1975. Vrèman non BIC se Roosevelt Saillant. Li se yon otè, yon konpozitè, li se yon rapè, yon slamè e yon chanteur à texte. Li grandi avèk manman l. Depi lè l ap viv nan kay la, li pa t janm konn wè papa l parèt nan kay la yon fwa. Papa l te jis pati. Se manman l ki te leve l, mete l lekòl, fòme li. Li se premye pitit gason nan fanmi an, li grandi avèk 4 sè l. Aprè kèk tan, manman l ta pral fè yon lòt ti pitit ki se te yon ti gason. Manman l te toujou vle l pou l devni yon gran enfòmatisyen. Ebyen aprè etid klasik BIC, li te antre nan UNICA. Li pa t janm renmen matematik depi lè l te piti. Ebyen, sa te koz li pase sèlman 2 ane nan pwofesyon sa epi li vin kite l, li antre nan Kiskeya pou l te aprann entèpretarya bileng. Aprè kèk tan, li antre nan ansèyman. Nan lane 1990, li te jwenn yon envitasyon pa Master G ki antre l nan rap kreyòl, ki se yon atis ke li toujou ap remèsye, li toujou kòmsi li gen konsyans ke se te atis sa ki te antre l nan rap kreyòl Ayiti. Li te òganize yon konkou chante sou tèm sa, Pa pran dwòg. BIC te patisipe nan konkou sa e li te menm arive pou ranpòte premye pri a. Ebyen, gras ak talan li epi ranpòte premye pri sa te mennen BIC nan radyo Topic FM pou l te anrejistre yon mizik. Nan lane 2000, li te entegre l nan gwoup Flex. Se ak gwoup sa li pral fè yon gran siksè nan karyè l. Se te nan stil hip hop ke gwoup sa te konn chante. Li vin fonde gwoup BIC avèk yon zanmi l ki rele John Mogène. Gwoup BIC ki te vle di Brain, Intelligence epi Creativity. Ak gwoup sa, li pwodui sèlman 2 albòm. Premye albòm nan ki se Wow ke li te fè an 2005 epi Plus Loin ke li te fè an 2008. Ebyen nan lane 2010, li antame avèk karyè solo li, li te toujou kenbe menm non an ki se BIC. Li kreye pwòp pwodiksyon pa li ki se Tizon Dife Records. Ebyen nan menm ane sa, li te soti yon albòm ki se Kreyòl Chante Kreyòl Konprann, toujou an 2010 lan. Se te yon albòm ki te genyen anpil siksè, epi li te kontinye avèk menm pwojè sa, soti yon volim 2 ki se Kreyòl Chante Kreyòl Konprann, men ki te gen yon sous-titre Nou Byen Mal ki te soti an 2012. BIC se yon atis ki vrèman sosyal. Anndan mizik li yo, li pale de pwoblèm sosyete nou an rankontre nan yon fason ki trè reyalis e optimis, ak yon mesaj pozitif. BIC te loreya an 2014 du programme Visa pour la création de l'Institut français. BIC te patisipe nan toune Haïti, un autre regard an septanm e an oktòb 2014. Nan peyi Bèljik, BIC te patisipe aux éditions 2014 et 2015 du Festival Mama. Se la li ta pral rankontre kèk gwo atis ak pwodiktè ki itil li e ki toujou ap ba l bouwad nan karyè li. An oktòb 2015, li te fè yon konsè an Armeni nan kad pou l te fete 31èm konferans ministeryèl de la francophonie. BIC te la pou l te pataje eksperyans li avèk jèn armenyen yo. An oktòb 2015, li te pòtpawòl yon òganizasyon andikap entènasyonal. An 2016, BIC sòti yon albòm ki se Vokabilari. An 2017, nan youn nan pi gwo inivèsite ki gen Ozetazini ki se Massachusetts Institute of Technology, BIC te bay yon bèl prestasyon nan yon konsè nan inivèsite sila. BIC te bay youn tou nan World Music African Art Festival nan peyi Mawòk. Se te yon bèl prestasyon ki te rive sou piblik la. Depi oktòb 2017, BIC te ofisyèlman anbasadè andikap entènasyonal nan peyi Dayiti. An 2019, aprè l te fin pataje yon sèn avèk Youssoupha ki se yon atis fransè, BIC sòti yon lòt albòm ki se Biksyonè. BIC se yon atis sosyal ki chante verite nan mizik li yo, sou fòm pwezi, se yon atis ki konplè avèk yon tèt byen fèt, yon atis ki vrèman pozitif. Pami tout albòm ke BIC fè, li genyen 4 albòm ki vrèman fè anpil siksè. Premye albòm nan ki se Kreyòl Pale Kreyòl Konprann an 2010, li gen yon volim 2 ki te soti an 2012, li te gen yon soutit ki te rele Nou Byen Mal. Li gen Recto Verso ki te soti 2014 e Vokabilari ki te soti an 2016. Se te 4 bèl albòm ki te fè anpil hit. Kounye a la nou pa bezwen fè tèt cho, n ap jwenn albòm BIC yo sou Jump. Nou menm ki fanatik BIC, pa neglije achte Jump sa a, ankouraje atis la pou li travay plis paske se youn nan atis ki pale de la misère nan mizik li yo, ki vrèman pwojte mizè ke ou menm ap pase lakay ou kote w ye an Ayiti. E pa sèlman Ayiti, nan lemond antye. BIC se yon atis ki vrèman konplè, se yon atis ke tout lòt peyi ta renmen genyen l, erezman se nou menm ki gen chans jwenn li an Ayiti. Se la mwen mete fen avèk videyo jodi a, enjoy videyo a, kontinye pataje li, m vrèman kontan pou m te pale de jèn atis sa. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo.